E fanatik mwen yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye la, kòman jounen an ye pou nou la, e kòman jounen an ap dewoule ansanm avèk nou la. Deja, e m ap di nou yon mèsi avèk nou menm ki toujou prezan avè m nan videyo m yo. E kote nou konnen travay la li menm ki se e pote boul cho, boul kraze bank, ebyen pou nou menm e k ap jwe, ebyen pou nou jwenn yon mwayen pou nou satisfè, espesyalman lè nou jwe boul mwen yo, e ki se e pwobabilite nou menm nou toujou genyen e ki prezan ansanm avèk nou e pandan 2 tan nan jounen an ki se tiraj maten epi aswè. Ok, donk zanmi m, si se premye fwa ou menm w ap fè konesans ansanm avèk nou, n ap mande w pou rete la avèk nou jiska lafen videyo a pou ou menm e pa rive rate enfòmasyon ke nou menm nou pral fè pase e nan videyo sa la. Donk jodi an la ki se jedi 20 mas 2025 la, e nou gen ansanm avèk nou la e pwobabilite sa yo ki prezan avèk nou sou tablo a ki se 4 e lo, epi nou gen sèlman 5 grenn maryaj ki prezan ansanm avèk nou la, epi nou gen 4 e loto e 3 chif. Epi pa bliye n ap konsidere enben e pwent loto tiraj maten an e pou tou lè 3 tiraj aswè yo la. Deja e maten an la e bon e nou pase inapèsi nan bolèt la, nou pa bingo. Donk pou 3 tiraj yo e bolèt la fè afè pa l. E pou aswè a la nou prezan ankò e pou fanatik nou yo konnen pou nou menm e se toujou yon kè kontan, yon plezi. Ebyen pou nou menm e fè sakrifis ebyen pou nou satisfè fanatik nou yo. Deja e n ap di yon gran mèsi avèk fanatik Facebook yo. E YouTube la nou wè moun yo pa tèlman fokis. Deja mezanmi n ap mande moun Facebook yo e al abòne avèk e platfòm YouTube la. Ok, pou nou fè l pase a yon ka. Donk degaje nou fè sa anvan ke menm mwad mas la li menm li fini. Ok, donk e zanmi m, si se premye fwa ou menm w ap fè konesans avèk platfòm nou yo, e kit se sou YouTube oubyen Facebook oubyen TikTok, n ap di w deja si se sou YouTube ou ye, enben ou gen pou aktive klòch notifikasyon konsa zanmi m, e ou p ap janm rate yon videyo konsa ankò. Lè w aktive klòch notifikasyon zanmi m, w ap just peze l, w ap retire l sou pèsonalize, epi w ap mete l sou tout, konsa a chak fwa nou menm nou lage yon videyo sou chanèl la, enben lè ke nou tou n ap pataje rezilta bolèt la an dirèk, enben YouTube li menm l ap toujou voye yon notifikasyon ba ou e dirèkteman sou telefòn ou, enben pou ou menm vin enjoy swa videyo a oubyen kote nou menm n ap pataje rezilta bolèt la an dirèk. Ok, donk pou vin chofe boul ou anba live yo. Ok, se konsa e lè ou menm ou abòne, ok, ou aktive klòch notifikasyon si se sou YouTube ou ye, enben w ap resevwa aksyon sa yo. Donk si se sou Facebook ou ye zanmi m, e se abòne avèk paj la epi ou gen pou sèlman kite yon pous jèm sou e videyo nou yo. Epi w ap jis kòmante l e w ap kite yon ti mesaj nan espas kòmantè yo. W ap jis di nou nan ki peyi, nan ki vil, ok, nan ki blòk ou menm w ap enjoy videyo nou yo, depi ki kote ou menm w ap swiv nou. Donk lè w fin fè sa, next travay la ki sa l ye, ou gen pou jis pataje videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi, enben ou konnen ki konn jwe, enben pou li menm tou kapab vin benefisye avantaj sa nou menm nou bay nan Boul Cho Talk Atik TV kote nou pran inisyativ pou nou menm se toujou yon kè kontan pou nou e pataje enben pwobabilite nou menm nou jwenn ki prezan avèk nou pou tou lè 3 tiraj bolèt yo ki fèt an 2 tan nou di ki se maten epi dan la sware. Ok, donk fanatik yo, deja m ap di nou sa, ou menm ki poko antre nan VIP Boul Cho Talk Atik TV, enben nimewo sa ki anlè ekran an zanmi m, se ladan nou menm nou disponib, ou kapab toujou ekri nou, ok, kontakte nou pran nimewo a pou ou menm kapab vin sede plas paw nan VIP Boul Cho Talk Atik TV, ok, si tout fwa ou menm ou bezwen enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone, enben se kite yon mesaj pou nou sou WhatsApp oubyen yon apèl, ok. Donk zanmi m, e deja jan m di nou an, si se sou TikTok ou ye, TikTok se menm bagay lan tou, ou gen pou jis abòne epi kite yon like sou videyo a, w ap kòmante l, w ap di nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap swiv nou, ok. Epi w ap mete videyo sa nan favori, epi w ap pataje videyo a avèk tout zanmi w ou genyen ki sou aplikasyon TikTok la. Ok, donk zanmi m, deja fò m di w, lè ou menm ou like videyo a, ou kòmante l epi ou pataje l, ou fè plis moun jwenn travay sa, epi ou ogmante pèfòmans travay sa chak jou. Donk pou nou menm, se yon pous motivasyon li ye. Dè ke nou menm nou wè ou fè sa, ebyen nou santi ke ou satisfè de travay la, ebyen ou ban nou motivasyon pou nou pote plis videyo pou ou chak jou. Donk zanmi m, deja n ap di w yon mèsi lè ke ou menm ou tonbe sou videyo nou yo, epi ou pataje l, ou kòmante l, ou kite yon like sou videyo a. Donk fanatik yo, jan m di nou an, pou tiraj aswè a la, nou gen sèlman 4 boul ki prezan avèk nou sou tablo a la, epi nou gen 5 grenn maryaj ki prezan ansanm avèk nou, epi nou gen 4 loto 3 chif. ebyen, ki prezan ansanm avèk nou la. Donk, deja nou konnen, n ap toujou konsève pwent loto tiraj maten yo pou tou lè 3 tiraj aswè yo. Antretan, m pral prezante nou, ebyen, karaktè m genyen ki prezan ansanm avèk mwen la sou tablo a la. Nou gen premye boul nou la pou aswè a la, ki se 64, ki se yon boul ki pwisan anpil. Nou gen dezyèm boul nou ki se 20. Nou gen 48 pou nou fini, nou gen 58. Raple m te di nou gen sèlman 5 maryaj. Ebyen, nou gen premye maryaj nou ki se 41 pa 52, nou gen 48 pa 40, nou gen 84 pa 56, nou gen 09 pa 58, nou gen 78 pa 20. Donk, loto nou yo ki se 4, nou gen 904, nou gen 978, nou gen 741, pou nou fini, nou gen 109. Donk, pwent loto tiraj maten yo, nou konnen ki se te 9 epi 5. Donk, se la, ebyen, nou menm nou mete yon fen avèk pwobabilite nou menm nou te genyen prezan ansanm avèk nou sou tablo a la. Donk, deja, nou di w yon gran mèsi avèk ou menm ki te rete jiska lafen videyo a, ebyen, ki pa rive rate okenn enfòmasyon ke nou menm nou te vle pataje ansanm avèk ou nan videyo sa. Epi, zanmi m, lè w fin pran boul pa w, kisa w ap fè? Ou gen pou kite yon like sou videyo a, w ap jis kòmante l, w ap kite yon mesaj nan espas kòmantè yo. Jis di nou depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo nou yo. Epi, ou gen pou sèlman pataje videyo a lè w fin fè tout bagay sa yo. Donk, pataje videyo a pou plis moun ka vin jwenn travay la, pou pèfòmans travay sa ogmante chak jou. Ok? Donk, e deja m di, ou menm ki poko rantre nan VIP a zanmi, ebyen ou kapab toujou kontakte nou nan nimewo sa ki anlè ekran an ki se +1 809 994 06 97. Donk se nan nimewo sa nou disponib pou ou menm ki vle vin fè pati de fanmi Boul Cho Talkatik TV. Deja n ap di w yon gran mèsi e n ap swete w bòn chans avèk ou menm ki pral jwe. Ok? Donk, Siksè zanmi m, donk ret branche avèk tout platfòm nou yo ki se YouTube, Facebook, TikTok, kote nou menm e pita nou gen pou n prezan nan rezilta e bòlèt lan. Donk fanatik yo, e lè m live pa ezite pataje live lan, ok, pa sèlman kòmante men nou gen devwa pou nou pataje live lan tou. Donk fanatik yo, rete branche jan m di an, n ap kwaze e pou rezilta pita, donk se la nou mete yon fen avèk videyo a, tchaw!